Jodi a, mwen vini avèk yon resèt mirak. Petèt anpil moun pa t konnen l. Si w ap gade byen, w ap wè m avèk yon ponyen fèy mango nan men m. Èske w konn poukisa fèy sa a bon? Ebyen, fèy mango se yon fèy mirak. Èske w te konnen fèy mango a li gen plis enpòtans ke lè w ap manje mango a? Premyèman, ou menm ki gen pwoblèm bwonch, pou tout pwoblèm espirasyon, ou menm ki soufri maladi azma, ou menm ki soufri maladi opresyon, ou menm ki gripe toutan, ou ka jis pran 6 fèy mango, ou mete l bouyi pou 5 a 7 minit. Apre sa, koule l, lave fèy la avan w bouyi. Mete l nan yon galon, bwè 3 tas pa jou. O o! Gen lòt bagay ou poko janm konnen. Ou menm ki soufri maladi sik, fèy mango ka retire sik nan sistèm ou. Pa bliye, mwen vann remèd pou sik pou m ka fè edikasyon an kreyòl, pou m di w tout sa pou w manje, tout sa w pa dwe manje. Ou konn sa k pi rèd la ankò nan fèy mango a, pitit gason m nan? Gen moun ki te konnen l. Gen moun ki pa t konnen l. Li netwaye tout ògàn ki gen nan kò w. Abòne, pataje, kite yon like! Kot sa w pa ka fè a, w ap pran pòz sipèsta w. Ou vin plis sipèsta pase m. Ebyen men telefòn mwen nan do m tande. Men l nan do m. Men ni 239 410 99 39. Rekòmande remèd natirèl nou pou kèlkeswa maladi nou fè a. Yeah!